Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Kouz, kòman w ye cheri? Kouzen m anfòm, e ou menm? M trè byen gras a Dye. An palan de sa, kòman menaj lan ye? Ah pitit, menaj sa m tèlman jwenn pwoblèm pou menaj sa. Ki pwoblèm konsa menm? Yon ti dam ki rele Tama di ke l te renmen ansanm avèk Wensley. Pitit, li tèlman ban m pwoblèm aprè l wè m li rale zam sou mwen. Tama ou di m ki konsa wi. Tama pa konn se kouzin mwen ye. Tama sa anraje menm. Li genlè pa konn sa kouzin. Kòman l rale zam sou ou a? Wi, li Si pa gen pou li, pa ka gen pou mwen. A tout sa e bobin. Oh oh, kòman si pa gen pou li, pap gen pou ou a? Sa vle di se pou Tama l te fèt? Si li renmen l, li ka fè kenpòt bagay pou li. Depi w renmen yon moun, ou prè pou fè tout bagay pou li wi. Depi w renmen yon moun, ou prè. Ou wè nan pwoblèm sa kounya la, ou wè kouman Tama oblije kite kay la. Li pati, li sòti, bon kounya la men kay grann li l al viv anba, bon kounya mwen menm kounya m gen pou m desann kot Tama. Pou m al wè sa, pou m al wè pou ki rezon Tama sot nan kay la. Ok, e sa w ka di? Men mwen m t ap pale Tama e pou byen l m t ap pale l, lè l sòti lakay la, li k ap wè l pi devan l pral wè sa. Men e pa kesyon de pou byen, e ke Tama se yon jenn dam li ye kounya l gen Tama gen konbyen ane laj sou tèt li? Kounya Tama ou dwe lage Tama pou l fè sa. Depi w renmen yon moun ou prè pou fè tout bagay pou li se vre men pa bliye li gen dwa renmen Wensley Wensley li menm pa renmen l ou konprann. Ou pa janm konnen, kòman w fè konnen Wensley pa renmen l? Ebyen Wensley pa t ap janm di w si l renmen l ak si l pa renmen l. Definitivman kisa w panse fè menm? Ah si bagay yo kontinye konsa, si Tama kontinye ap ban m presyon konsa, m ap kite ansanm avèk Wensley pou m ka kontinye relasyon an. Kòman kite Tama? Sa vle di kòmsi w ap kite Wensley bay Tama? Oh, m ap kite l pou li, dayè li te ansanm avè l avan. Wè bon m di w yon bagay. Misye, wè Wensley, Wensley se yon bon nèg li ye. Depi w wè Wensley gentan renmen yon moun, li renmen w nèt a tout kè l. Pa kòmsi pral, sa se yon lach li ye, ou konprann sa m vle di w lan? Ah kouzen, e pa lach. De tout fason, akselere menm. M pa ka mouri. Ou dwe kite asepte Tama pou fè sa, poutèt kounya Tama li menm, kounya tout sa kounya l fè, kounya tout pwoblèm sa yo, se pwoblèm sa kounya. Si w t asepte li renmen avèk Wensley, li t ap lakay la, kounya li soti, l al ka ret kay grann li. Bon kounya m gen pou m al wè avèk Tama pou m al mande l pou ki rezon ki fè l pa ka ret lakay la. Wè si Tama pa ret lakay la, li pa tounen lakay, mwen m ap fè figi nèt, m ap bliye l kòm pitit mwen poutèt mwen Tama, mwen fòk Tama tounen lakay la. Si l pa tounen lakay la, mwen l ap gen pwoblèm ansanm, l ap gen pwoblèm ansanm avè m. E l ap gen pwoblèm avè m, l ap gen pwoblèm avè m tout bon. Bon mwen menm, nan sa w ap di yo la, youn pa enterese m ni avè m, ni avè m, ni avèk Tama w ap pale. Poutèt lè m te konn pale Tama, si Tama e t on timoun li te ye, si pou on nèg li renmen m ap pale l, li pa ta ka rive soti nan kay la. Se ou menm ki te ba l pye kounye a w ap degaje w avèk Tama. Mwen m pa sonje Tama ankò. A men rezon ki koz kounye a mwen menm m gen pou m desann m al kot Tama, pou m fè Tama tou retounen lakay la. E si Tama pa retounen lakay la, mwen m ap fèmen pòt sou li e m ap moute vit sou li menm Tama menm wè m p ap wè l, m mèt ap wè l ap pase nan lari, m p ap okipe l ke si l se pitit mwen ankò poutèt Tama, m ap fè fid Tama. Tama dwe lakay la, li dwe mache sou lòd. Si l pa mache sou lòd, mwen avèk Tama n ap fini. Kòman sa? Kòman sa? Kouzen m vrèman tris wi men Wesley m pa wè kòman m pral di. Cheri m pap ba w manti, Wesley renmen w tou menn, Wesley renmen w. Sa vle di de tout fason se may pou mete, se pa kòmsi ou pral kite Wesley pou Tama, se pa sa ki reyalite a menn. Ou konprann? Ebyen m ale kouzen. Ebyen jou wè m di w lan? Ou wè sa m vle di w lan? Ok. Si Wesley kite ansanm avèk ti manzè menm, sa vle di mwen menm, grenn sanble pa m nan m pap jwenn li nan men Tama. De tout fason, se may pa m pou m mete, m pral met may mwen epi m rive sou Tama avèk dyalòg yon fason menm pou m ka jere ti pa m nan menm. Si m pap fè lach vre non papa. M pap pèdi, m pap pèdi, m pap pèdi menm pou jwèt. Ou konprann? M al chache nan ti manzè la, m ba l pawòl epi m ap rele misye tou, ou konprann, m ka pale avè l pou l ka kòmsi, paske si l al kite ansanm avèk Natalia, de tout fason li pral tounen, pral poste sou Tama ankò, paske Tama bèl ti fanm gen tout chè l sou li menm, sa vle di mwen pati pa m nan la, m pap jwenn li. M ap chache aranje sa. Sa w di a e ta verite, men ou pran twò ta. Twò ta non, li bonè toujou. Ou pran twò ta poutèt lè m te konn ap pale Tama, ou pa t konn tande, ou te konn bay Tama pye sou mwen. Kounya a, wa degaje w avèk Tama. Pitit pa janm konn twòp ni pou manman ni pou papa. Li te mèt wòtè pye bwa, li te mèt gen wòtè sa l te ye e l gen pou l desann. Poutèt Tama, si mwen menm ki kòmande Tama depi piti, Tama mwen menm, Tama sa m ap mizè m ap pase ak Tama, mete l anba bouch lougawou, pou lougawou pa manje l, tout bagay sa mwen kounya Tama mal pale avè l, Tama gen pou l retounen lakay la. Si Tama pa retounen lakay la, e bon e mwen menm ata mwen ata egzile m ka egzile l. Bon, sa yo k konnen a Tama. Ata egzile m ka egzile l. Kounya e kay grann li m pral desann anba pou m wè si m wè Tama. Bon, sa w ap di yo youn pa enterese m. Paske lè m te konn ap pale w, paske si Tama se yon timoun li ye, li ka fè w renmen, se vre. Men si m pa renmen chwa pou li, sa pa ka fè pou l kite kay la. Li pa ka kite kay la. Paske ou menm ou pa t ban m bo. E kòmsi di se ou ki te fè Tama pou kont ou, kounye a w a regle kòz ou avèk Tama, mwen menm, m sot nan dosye a, oke? Ah bon, kounye a m pral desann kay Tama, m pral desann kay grann nan anba pou m konnen, pou m konn kisa k pase Tama ki fè li pa ka vin lakay la. M pral desann anba kounye a la kot grann li m prale la. Bon, sa e afè pa w ak Tama, m pa bezwen konn anyen. Ah bon, oke, m pral kay grann nan anba, m pral wè si Tama. Sa vre, mwen m fè wout pa m frè m. Oke. Sa n ap fè avè l? Peze plizyè kalòt nan machwè l. Kraze figi l. Poko anyen. Pa t ba w bra la pou pa chape jodi. Ey, oye poze nou. Ey, fèmen djòl ou, fèmen bèk ou la, fèmen bèk ou. M pa konn sa nou vle fè ansanm avè m, si tiye m, tiye m, tiye m nou fini. Ou poko ap mouri baz. Ou poko ap mouri non. Ou poko ap mouri. Ou poko peye sa w fè, ou pral mouri, ou poko ap mouri, sa m di w. Ou poko ap mouri. Al chache kòd la ban m, m pral pann misye nan yon pye bwa lòt bò a la. Pa t pann mwen. Nou gentan fin avè l? Ey, nou gen, ah! Nou genlè fou. Kòman m genlè fou a? Ke m pral pann ou nan yon pye bwa. Chache kòd la. Al dèyè kòd la. Mwen se la pa janm vini. M pral pann ou nan yon pye bwa. Oh! Ki bri sa ye la? Fèmen djòl ou! Fèmen bèk ou! Sofia? Sofia ankò? Fèmen. M pral pann ou nan yon pye bwa. M pral pann ou. Fèmen bèk ou! Fèmen bèk ou! Ou pa ko wè. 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 Fèmen bèk ou. Anmwey, anmwey. Anmwey, anmwey, Sofia! Ay, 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 ou pa santi w manke kou? Eh, ay, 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 ay. Pa bouje. Ban m sak nan men w la, ban m sak nan men w la, ban m sak nan men w la. Philippe! Ban m sak nan men w la. Ou vin sove m wi. Se Philippe, ou vin sove m. Se mwen Philippe. Ou nan rèv mwen Philippe. Philippe. Mwen sa w fè a, w ap peye m sa trè chè tande. Philippe, se ou menm. W ap peye m sa trè chè. Se mwen Philippe. Philippe, anbrase m Philippe. W ap peye m sa trè chè. Kanpe kò w, kanpe kò w. Sa k pase w menm ou te vin anba nan mouda medam sa yo la? W ap peye m sa trè chè tande. Ou konn sa k fè m pa eklate sèvèl ou la? M p ap pale. Yo pa janm fè m mal Philippe. Philippe, touye l Philippe, touye l, touye l, touye l Philippe. Mache baz. Touye l Philippe. W ap peye m sa trè chè. Konyo shit tama konyo tama konyo. Kouri non tama konyo tama kouri. Tire non. Konyo. Shit man. Kòman sa fè rive? Philippe parèt man, li rale zam sou mwen pran wolo wi baz. Dyab. Ou menm kisa w tap fè anlè depi dat sa? Kòd la m t al dèyè menn. Ou wè tou bay twòp tan. Kote Stella tou? M pa wè, m pa wè manzè. M pa wè manzè, m pral gade anlè nan zòn nan si m pa wè manzè anlè a. Manzè gen l al benyen lakay li, m pa wè manzè. Dat sa Stella pran twòp tan menn. Oh non baz. Kote Philippe pran misye, misye ap lage dèyè m ankò baz. Misye pral lage dèyè m. Non cheri, fò sere pou misye wi. Misye pran zam mwen l al avè l Philippe. Pa gen pwoblèm, m ap jere yon zam. Aprè sa m moute anlè m gade si m pa wè Stella anlè bò lakay li a. Epi n prale? M al moute anlè m gade si m pa wè manzè. M bouke, m pa kache di w m kouri twòp wi. Manzè gen l al lakay li l al benyen baz, konyon. Dat sa Stella lan twòp. Oh, kòman w ye? Cheri, kòman w ye? Anfòm. Anfòm. M anfòm, papi. Sa w gen la? Cheri, wè, si w pa klase Tama nan wòl li, nou p ap ka kontinye relasyon an. Tama wè m, l ap rale zam sou mwen. Kisa? Cheri, Tama rale zam sou mwen, oke? Non, non, pale klè, pale klè. Reveye w, reveye w. Bagay serye w di la oubyen? Cheri, Tama rale zam sou mwen. Li di si pa gen pou li, p ap ka gen pou mwen tou. Tama sa vin pou bon mezanmi. Tama rale zam sou ou, ou di m wi. Bon kaka mesye. Bon, ki bò Tama jwenn a zam sa menm? Bandi, mwen m pa. Sa vle di lè w te renmen ansanm avè l ou pa t wè a yon bandi ou t annafè? Tama pa t konsa cheri. Sa k fè l vin konsa? Pou mwen. Pou ou l konsa? Ebyen cheri ou konn sa w ap fè? Retounen ansanm avèk Tama ban m lapè m. Kòman? Ok? Paske m p ap ka aksepte l. Èske m pral mouri pou ou? Non cheri, m renmen w, m prè pou m fè tout bagay pou ou men si fi a rann mwen lavi enposib, si e pou konsa, m p ap ka kontinye nan relasyon an paske twòp pwoblèm, tifi sa ban m pwoblèm twòp. Men kijan Tama fè oze l al rale zam sou ou? Tande, ou te nan pale avè l oubyen? Ou wè l wè w li rale zam sou ou? Non cheri, pandan li wè m kwaze ansanm avè l pandan m ap vini kote m tèlman sote, m tèlman sezi, m oblije mete m tou piti, si m pa t mete m tou piti li te ka tire m. Epi lè m gade m pale, l ap pale avè m konsa epi li rale zam sou mwen. Men Tama pa vle polis li menm. Ok, ou konn sa w fè? Ou mèt ale. M pral kot Tama, m pral fè plis si m jwenn. M pral kote l, ok? Ebyen ok, m ta swete w pale ansanm avè l, sinon relasyon nou an p ap ka kontinye, l ap kraze. M di w m pral kote Tama, ou mèt ale, ok? Dakò. Gade tenten mesye. Tama ki tout moun sa ye. Bon, fò m al kot Tama, m al pale avè l. Ay Tama pa ka rale frè. Ey, tande. Kote m ta pral la? Tama, di m byen, èske se yon lachichi w manje? Ki fè w frekan konsa? Si m pa manje yon lachichi, m bwè krachen. Ou bwè krachen, ou pa t ap janm. Menm lè w te bwè krachen, ou pa t ap frekan konsa. Franchman. Epi bon ou pa frekan epi ou kanpe pou sou mwen. Se sèlman krachen moun w ap bwè kounya li fè w soumoun anpil. Ey, apa w zo al rale zam sou mennaj ou? Sa w fè soumoun konsa Tama? M pa di w lè w wè ansanm avè m pa pale m de mennaj ou. Sa yon fanm ou gen nan men w la Wensley? Fanm li ye. Li pa fanm pou ou men l fanm pou mwen. Ah byen di. Tama, Ak rezon pa w wè sa w ap chèche nan men m nan? W ap jwenn, w ap jwenn. W ap jwenn li. Gad Wensley k ap fè m menas wi. M pa fè w menas. M pa fè w menas non. M pa rale zam sou w, m pa fè w menas. Ou menm k ap fè moun menas. Ban m di w ti bagay Wensley, ou pa konn kiyès ki Tama? Ou poko konn kiyès ki Tama, pa vre? Ou Tama, m pa konn E vre? Byen di, Tama. Wè? Yon dènye fwa, ou rale zam sou mennaj mwen. Lè w ap pale met men w atè. Pa fiske. Wè m rankontre avè w ankò, m pa bezwen konnen e pa e dan m ap vin gen avè w. M ap fann figi w. Ou konn poukisa m p ap tire kou sou ou? Men, men. Men Wensley men. M konnen w ka fè l epi w pa fè l. Tama, wè, m pale w ankò. Lè m tiye ti fanm ou ap fè l. M priye w an gras. Wè lè w wè mennaj mwen nan lari, pa anmègde l pou mwen, oke? Lavalay sa kilè maryaj la? M pral bwè kèk kola. Si w vle m ka envite w wi. Mwen m pa gen pwoblèm. Si w vle m ka envite w. Men sèlman Tama, fè respè w. Èske, oke, èske jwenn ou pa ka jwenn? Di m èske jwenn ou pa ka jwenn? Esplike m. Bon, apa lè sa w ap pale de jwenn pa ka jwenn. Ou panse yon gason e konsa w ap di m jwenn pa ka jwenn? Al chèche yon moun menm. M ka si l renmen w, m ret ansanm avè w. Ban m di w. Waaw, li renmen m, li ret avè m. Men ou panse nèg, gade m byen pou wè. Poukisa w renmen m la? Wensley, gade m byen, gade m pye atè pou wè. Ti fanm sa m wè frekante a, atann de ti wòb m pa wè l. Epi gade m, gade m. Men pi bon pase w, ou konn sa? Pou mwen menm li pi bon pase w. Sèl sa m te ka di w, m pa t vin fè literati avè w la. Gras a ou menm m pa rale zam sou mennaj mwen ankò, oke? Men sa m di w la trè byen. Desann men w sou mwen lè w ap pale ansanm avè m. W ap fè m nève, m pa nan tenten sa ansanm avè w. M pa fè w nève jiska mentnan. Pran kou w vle. W ap tire, w ap rale zam sou mwen tou kòm m konnen e bandi w ye. Tande, ki mwen jwenn zam sa? Bon, depi m rale zam sou w m ap tou tire w. W ap tou tire m? Pito w rale zam sou mwen ou pa rale zam sou li tande. Paske si w rale zam sou li, yon dènye fwa w jwenn avè l. M ap fann figi w. Philippe menn, wè se pa tou menm menn, lè ka m te bannann ou menn. Ah ou pap respekte m, ou pap respekte m. Kòman w fè konnen m pa respekte w menn? Mwen respekte w anpil baz. Epi wè sa fè bagay kouzin mwen an menn, epi wè sa m te pale avè w di a menn. Ou kontan si w te gon fanmi w menn ki te mouri nan fason sa menn, ou tap fache tou menn, ou pa tap santi w byen. Non, m pa tap santi m byen. So, sa w fè a, m renmen sa anpil menn, deskouraje. Men medam sa yo menn, degaje w pou fini ansanm avèk yo, mwen menm ou konnen m te gentan pale w deja frè m, m pa fre kò m nan dosye konsa frè m. Men, ou gen pou te touye tifi a menn, ou gen pou te touye l menn. Non men, ban m di w byen, manzè se te madanm mwen. Byen ke se li ki te touye kouzin ou, m ka konprann ou vle reyaji, m ka konprann sa frè m. Men yon sèl bagay, pa rann mal pou mal menn. Konprann? Lavi a e konsa l ye baz. Ok. Jan l kenbe m lan, jan l kenbe m lan la, l ap maltrete m lan la, ou kite l viv. L ap retounen dèyè m ankò wi. Kounya se mwen k konnen, se mwen k konnen kounya kijan m pral fè ansanm avè l. Kounya dja retire kò w nan bagay sa wi. Ah bon. W ap degaje w paske mwen m pa konn anyen nan bagay sa w kenbe sa nan men w frè. W a degaje w pou konn sa w ap fè mwen m pa. M lave men m nan dosye sa. So se pase m ta pase sou wout la epi m tande pil bri a menn epi m te gen zam mwen sou mwen dja. Konprann? Degaje w fè sa w M vle pou kontinye, m vle pou kontinye ede m menn. E 3, e 3 wi. Ou te wè, ou te wè, ou wè 2, e 3 wi. yonn ki pa t vini, yonn di li kite m l ale. Sa k sot ap tire dèyè nou an la? Non, yon lòt, yon lòt, yon lòt, e twa. Kounya w kite m nan bagay la pou kont mwen, w ap kite m nan pou kont mwen, non, w ap fè yon bagay konsa. Mwen, monchè, jan m di w lan, frè, jere misyon, jere misyon, epi mwen, mwen tire kò m, ou konprann? Mwen tire kò m nan bagay. So, w ap toujou ret kouzen m, w ap toujou ret patnè m, ok, baz? Non, jan w gentan nan fanmi an, jan w gentan nan fanmi an, w pa ka fè yon bagay konsa. Lòt a dèyè m la, ou gen pou te tiye, ou gen pou te tiye salopri a. Ou gen pou te tiye m, m te ka fini avèk sa. So, m te gentan di w sa, frè m. M p ap met men m nan san pou anyen. Te mèt jan l te ye a, frè m, m p ap met men m nan san pou anyen, ok? Jere misyon w, se ou k konn sa w fè avèk misyon w. Kò m fè m mal, kò m fè m mal, men lè m rive lòt bò a, m ap pa jwenn anyen, m ap dòmi. Kò m fè m mal. Kounya m pral panse kijan m pral fè menm pou m ka. Epi, ou konn sa m pa fann figi w Tama? Oh, se paske nan peyi m ye a yo pa leve men sou fanm. Men wè si e pa t sa, m t ap fann figi w a kout pwen. Men figi moun. Bon konnen m ka fè l Tama. Men, e bon ou pa fè l ou rete la w ap radote. Gason e wi, gason pa pale anpil. Ou wè mwen k fanm pa pale anpil. Depi w wè m ap fè yon bagay m stil fè l epi dan. Pa vin pale anpil ap lonje ti dwèt ou nan figi m. Ou konnen presyon w ap bay. E presyon w ap bay. Tout sa w fè yo m pa kyè de yo paske e presyon w ap bay. Ou pa ka fè mennaj mwen mèd non Tama. M pa di m ap. Dayè m konn kot manman w ap viv. M konn kot papa w ap viv. Ou ta fè mennaj mwen yon bagay, menm lè w ta sove. Papa w ak manman w ap peye l. E bagay ou konnen pou manman m papa m pa gen pwoblèm. Yo vwayaje tout bagay depi m. Se yon kriminèl yo ye. M t ap tiye papa w ak manman w tou, konn sa? Kote w t ap jwenn yo? Kote m t ap jwenn yo? Lè m fin tire w, m tire mennaj ou a, w ap tire l? W ap leve w tire yo? A w ap tire m tou? Enben tire m non Tama, tou fè l. Lanmou ka tounen mal pou ou mesye. Tama wè. Dèyè dèyè m pa gen tan pou m nan pil pale avè w. Wè jou m jwenn avè w ankò se figi w m ap fann.